Yo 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 yo! Kijan nou ye? Tonton Degode komedyen pèp la fenk pase la. Nouvèl ke m gen pou ou. Rale plim ou, make sa m pral di w la trè byen. Gade, pa janm joure moun pou lajan. Lajan s on mal nesesè l ye. Dèfwa moun ou rankontre lè w ap monte a, se pa li w rankontre lè w ap desann. Fè pridan. Dakò? Dèfwa, nou pèdi yon zanmi koz lajan. Dèfwa nou pèdi yon fanmi koz lajan. Dèfwa nou pèdi amitye avèk yon moun ki chè pou nou pou lajan. Paske menm moun, lè l ap mande w prete lajan an, li gen yon jan l mande w prete l. Lè pou l remèt ou an se yon pwoblèm. Ou dwe deja konnen sa, mete sa nan tèt ou. Menm bouch ki mande w prete a, se pa menm bouch sa a lè pou l remèt ou ka pral ba w bèl pawòl. Ou dwe toujou atann ou ke lèzòm engra, anpil nan yo se engra yo ye. Paske lè w fè byen an pou yo, se mal la yo remèt ou. Se yonn nan bagay ki fè, mwen menm m ap konseye w, m ap konseye w, pa joure moun pou lajan. Si moun nan prete l pa ka remèt ou, kite l pou li. Yon lè, lè konsyans li repwoche l la remèt ou l. Mwen fè plizyè esperyans deja. Oke? Se ke menm lajan sa a ou wè ki ka achte lemond, se yon lajan k ka mete divizyon nan mitan fanmi. Menm lajan sa a ou wè ki ka chanje lemond, li ka koz ou pèdi lavi w. Lajan sa a ka fè manman w, ka fè frè w, ka fè sè w, ka fè zanmi w, tout moun sa yo vire do ba ou. Se ou k dwe konn kòman pou chanje estrateji pou ke ou viv ak moun sa yo. Si w pa ka prete moun nan 100, si l mande w 100, si w ka fè l kado 20, fè l kado 20. Di l monchè degaje w, w a chache lòt 20 yon lòt kote. Osinon, w a di moun nan monchè degaje w, w a chache lòt 80 yon lòt kote. Dakò? M p ap ka prete w non, m ap ka ba w. Oke? Men pa joure moun pou lajan. Lajan s on mal nesesè. Oke? Se te Tonton Degode komedyen pèp la pou yon lòt jenerasyon. M toujou la pou m ouvri zye nou. Ou menm ki poko abòne a chanèl nou an tou, fè sa koulye a. N ap tann ou, epi n ap tann kòmantè w. Di nou sa w panse. Èske travay la rive sou ou? Èske travay n ap fè a, ou satisfè de li? Pataje videyo nou yo nan plizyè gwoup, pataje sou Facebook, pataje sou YouTube, pataje sou TikTok, e konsa, ou va ede nou rive pi lwen. Se te yon gran plèzi pou m te la avè nou. Ayiti, nou sou kè m. Tout Ayisyen, mwen renmen nou anpil. Se te yon gran plèzi pou m te la ankò. Oke?